Kòm mwen te pwomèt nou l nan videyo ke mwen te fè resamman, m te di nou ke m ta pral fè ti videyo sa pou m te kab montre n kòman pou n kapab fè demann ekivalans diplòm nou an, si nou gen entansyon pou n al travay o Kanada, swa etank enfimyè ou pe enpòt lòt domèn ke nou menm nou te ka ye. Kòm pwomi, nan videyo sa nou pral detaye tou sa ansanm avèk ou. N ap di ou bonjou, byenvini sou chanèl la. Se ankò yon plezi pou nou avèk ou, vin pataje enfòmasyon yo avèk ou, pou n kapab ede ou nan tout demach travay, etid ke ou ta genyen pou antreprann pou vers le Canada. E osi, sa nou genyen, nou pral devlope nan videyo sa, nou pral montre ou ki ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen, nou pral wè ansanm avèk ou ki fòmilè ke w ap bezwen ranpli pou kapab fè demann dekivalans diplòm ou an, ou dimwens etid konparativ de diplòm ke ou te genyen an Ayiti an. N ap prale avèk ou sou ekran an, n ap pral montre ou kòman etap yo, yo menm yo fèt byen vit nan videyo sa. La, nou klike dirèkteman sou kote nou gen bezwen an. Byen antandi, n ap mete lyen an pou ou nan deskripsyon videyo an. Yo di ou ke préparez votre demande d'évaluation comparative. Yo di ke pou swiv enstriksyon sa yo, pou kapab fè parvenir demande d'évaluation comparative de diplôme ou an. Sa yo di ou ki trè enpòtan, yo di il faut absolument pas ke ou voye dokiman orijino yo, paske si w voye dokiman orijino yo, osito ke yo rive nan men yo, yo p ap retounen vin jwenn ou. Ok? Yo di ke dokiman li dwe redije an fransè. Bon, byen antandi, tout dokiman nou yo, yo deja an fransè. Du coup, voilà, on n'a pas de souci à se faire là-dessus. Kisa n ap gen bezwen pou nou fè demann dekivalans diplòm nan? N ap bezwen ranpli yon fòmilè ke nou pral montre w fòmilè sa a. W ap bezwen jwenn yon pyès idantite ou pou voye ale. W ap bezwen dokiman eskolè ou. Ok, epi w ap bezwen peye frè pou kapab fè demann lan. Nou pral wè avèk ou osi kòman pou ranpli fòmilè lan, kòm nou te anonse l. N ap wè kisa yo di pa rapò a pyès idantite an. Yo di ke vous devez joindre une copie de l'une de vos pièces d'identité, soit par exemple, page de votre passeport valide. Yo di ke les pages de votre passeport doivent indiquer votre identité, la date de délivrance et la date d'expiration, toute modification apportée à ces renseignements. Sa vle di, se sa ke yo bezwen nan pyès idantite an, fòk dat ou, date de naissance ou, date de délivrance lan plito, e date d'expiration an li figire, idantite ou, sa vle di ki moun ou ye, kòman ou rele, ki lè ou te fèt, ok, e tout lòt modifikasyon ki ta dwe genyen pou yo apòte, fòk tou sa yo, yo menm yo figire. Yo di ke w ap bezwen yon acte de naissance oubyen yon certificat de naissance. Yo di ke vous pouvez joindre une copie de votre acte de naissance ou de votre certificat de naissance. Mete vrèman aksan sou sa, yo di nou ke il faut pas que nou voye dokiman orijino yo, paske otomatikman nou voye yo, l rive nan men yo, yo p ap janm pran le soin vrèman pou yo retounen dokiman sa yo ba ou. Ok? Document délivré par immigration, réfugié, nyan, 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 sa, enfòmasyon sa yo, li pa, kòm nou pa sitwayen kanadyen, nou pase sou sa. Epi, yo di ke w ap bezwen voye tout dokiman sa yo ale. Nou pral eseye montre ou nan ki adrès ke w ap pral voye l ale. Si, men yo ba yon ti enfòmasyon, yo di si le nom qui figure sur vos documents scolaires est différent de celui de votre pièce d'identité, très important, vous devez aussi joindre à votre demande une photocopie de l'un des documents officiels suivants pouvant expliquer cette différence. Fòk ou bay yon acte de naissance oubyen yon acte de mariage, yon sètifika ki montre ke non ou te chanje. M kwè an Ayiti gon fason nou regle sa, wi, je sais plus comment on appelle ça en Haïti, sa vle di lè ke ou te gon erè ki te fèt nan acte de naissance ou, epi ou ale nan Achiv Nasyonal, ou al mande pou yo fè yon koreksyon sou li, men fòk ou bay jistifikatif sa, si o ka ou non ou te gon erè oubyen dat de nesans ou te gon erè, sa vle di pe enpòt modifikasyon ki fèt la, ou sipoze jistifye l pa yon dokiman ki montre ke w te fè yon demach pou antreprann yon chanjman de non ou d'erreur ou de date de naissance, pa egzanp. Vwala. Sa se tout pyès ke w ap gen bezwen, men finalman yo di ke w ap joindre vos documents scolaires, sa nou te di l, ok, n'envoyez pas des documents originaux, nou repran l ankò, à moins d'indication contraire, yo te gentan di sa deja. Vous devez fournir uniquement des copies certifiées conformes à l'original des documents scolaires que vous souhaitez faire évaluer. Il s'agit d'une photocopie d'un document original qui est certifié conforme par son émetteur, une autorité reconnue du pays ou du territoire qui a délivré le document. Men kisa ou vle di la? M ap pran yon egzanp senp ansanm avèk ou. Pa egzanp, ou bezwen, ou te gen yon diplòm, ou te gen yon diplòm d'études en soins infirmiers à l'université Notre-Dame, par exemple, ou à l'université Lumière, ou p ap voye orijinal diplòm ou an. Sa w ap fè, w ap fè kopi l. Lè w fin fè kopi an, w ap pran kopi an, w ap pral fè legalize kopi a. W ap legalize kopi a non sèlman nan ministè edikasyon, nou konnen sa deja, epi w ap fè legalize kopi a au dernier point, je crois que c'est ministère des Affaires étrangères, si m pa twonpe. Sa vle di se yon kopi ki sètifye konfòm. Lekòl la dwe poze so l sou li, enstans leta nan peyi an, li dwe poze so l sou li, afè etranjè dwe poze so l sou li pou dokiman li menm li kapab valab. Kòmsa ou menm w ap gade orijinal lan epi w ap voye kopi an. Paske si w voye orijinal lan, kòm yo di ou, yo ap kenbe orijinal yo, yo p ap voye yo ba ou. Chaque copie certifiée conforme à l'original doit être claire, lisible et entière. Et la, yo di w consulter la liste des autorités reconnues par ministère pour certifier conforme ces documents. M ap lese lyen an, epi nou menm n ap vin klike sou li, n ap wè tout lis ministè ke yo mete an. Si vous demandez à l'établissement d'enseignement que vous avez fréquenté de nous envoyer directement vos documents scolaires, précisez-leur qu'ils doivent indiquer les renseignements suivants dans leur envoi, votre nom, votre date de naissance, la mention demande d'évaluation comparative, votre numéro de demande d'évaluation comparative. OK? Du coup, voilà, yo di gen yon lòt posiblite osi, ou ka just mande inivèsite a pou l voye dokiman ale pou ou, men mwayènan fòk yo menm yo mete mansyon sa a ki se demande d'évaluation comparative de façon à ce que lè dokiman rive nan men yo, pou yo ka konnen pou ki rezon ki fè li jwenn yo, li vin jwenn yo. Alors, documents concernant études scolaires, ou dwe founi tout sa. Yo di ke les documents à fournir sont études secondaires professionnelles terminées, diplômes et relevés de notes détaillés correspondant à chacune de vos années d'études. OK? Études secondaires généralement terminées seulement, le diplôme que vous voulez faire évaluer. Sa vle di se pa lapèn pou al voye bac 1, bac 2. Yo di w se sèlman diplòm ke w ap pral fè evalye a, se li menm ke w dwe voye. OK? Men pa kont, yo mande w relevé de notes la, bien sûr, paske si w te fè yon etid à l'université Notre-Dame, par exemple, ou dwe pran relevé de notes de 4 années d'études ke w te fè à l'université Notre-Dame, ou pran kopi yo, ou fè legalize kopi yo de legalizasyon konfòm, jan yo di l lan, epi diplòm nan, se ke diplòm nan w ap gen bezwen, w ap pran kopi diplòm nan, w ap fè legalize l parèy epi pou voye l ale. Études secondaires non terminées, générales ou professionnelles, les relevés de notes des deux dernières années d'études réussies. OK? Se deux dernières années d'études yo yo mande. Si vos relevés de notes n'indiquent pas clairement que vous avez réussi vos études secondaires, fournissez une attestation officielle de l'établissement d'enseignement que vous avez fréquenté qui confirme la portion de la formation que vous avez réussi. Sa vle di, si o ka ou gen yon ane detid ke w pa t reyisi ladan l, il faut ke w mande lekòl la pou y bay yon dokiman ki montre ke ki pòsyon de fòmasyon ke ou menm ou te arive reyisi pou ane sa. Ok? La yo pale de études postsecondaires terminées. Sa se pa, kòman, kisa yo di ladan la? Yo di, pour obtenir une évaluation comparative pour ces études postsecondaires terminées, vous devez fournir vos diplômes, relevés de notes détaillés. Bon, sa se ankò la menm choz. Langue de la scolarisation, bon, nou menm nou pale fransè, du coup, se deja bon. Sa, li pa konsène nou, sa vle di yo joindre une lettre de demandeur d'un traitement, nan, nan, nan. Sa se pa konsène nou, sa se dans le cadre d'un emploi. Ok. Bon, mentnan, m kwè ke mwen eksplike nou, mwen di nou tout sa ke n ap gen bezwen, tout sa ke n ap gen bezwen pou nou fè demann d'ekivalans diplòm nan. Mentnan, sa n ap gen bezwen ankò, paske, byen antandi, etid konparativ lan, li peyan. Yo di w pour joindre le paiement des frais pour l'analyse de votre demande, le paiement complet des frais exigés doit être joint au formulaire et aux documents requis. Montan, men yo di ke w ap peye yon afè de 130 dola kanadyen pou yo fè etid konparatif de diplòm nan pou voye la MIFI. Kòman w ap peye li? W ap peye li an deviz kanadyèn inikman, par vous ou par une tierce personne ki kapab petèt ede ou peye l au moment de la demande. Epi, kòman w ap kapab reyalize pèman? Yo di w mode de paiement accepté, vous pouvez utiliser les modes de paiement suivants, carte de crédit, mandat postal, chèque oubyen et traite bancaire. Men yo ba yo tout modalité de pèman yo isi la, men moyennant le montant, il est à 130 dollars canadiens pou yo fè étude comparative de diplòm nan pou ou. Ok, lettre de demande de traitement prioritaire. En fait, bien entendu, pou fè demann d'étude comparative MIFI an, se par la poste ke w ap voye l, men se pa an liy. Bien entendu, il faut que w ranpli fòmilè sa a. M pral montre n fòmilè lan. Ok. C'était tout en haut. Ok, voilà. Mais remplir le formulaire, ici, là. M ap osi mete lyen an pou nou nan deskripsyon videyo an, de fason aske pou nou kapab genyen dirèkteman aksè a fòmilè lan. Ok? Men fòmilè yo mande an, nou wè li la. Nou genyen pou nou, yo, la li make demande d'évaluation comparative des études effectuées hors du Québec. Ok? M ap lese fòmilè lan pou nou, nou menm n ap pote yon lekti sou li. Dakò? Fòmilè lan, li genyen 11 paj ladan l pou nou ranpli. Ok? Bon, m eseye wè si m ka zoume l un peu plus. Ok, vwala. Nou wè li, li genyen 11 paj. Si nou wè li afiche isi la, adwat la la. Se tout enfòmasyon sa yo ke y ap mande ou. Yo di w marche à suivre pour soumettre votre demande d'études comparatives. Le paiement des droits éligibles, la partie formulaire dûment rempli et signé, la partie liste des documents à soumettre. Epi, otomatikman ke ou fin soumèt dokiman, w ap voye l nan adrès sa a la, ok? Yo di ke faites parvenir votre envoi à l'adresse suivante, demande d'évaluation comparative, direction de l'enseignement et de l'évaluation comparative, 285 rue Notre-Dame Ouest, quatrième étage, Montréal, Québec, H2Y 1T8. Sa se adrès la, kote ke w ap pral voye, kote w ap pral voye dokiman yo ale pou yo fè etid konparativ la pou ou a. Ok? Nou wè li, n ap genyen pou nou ranpli tout pati sa yo. Pou nou ranpli tout pati sa yo, n ap pran le swen pou nou ranpli yo. Osito ke nou fin ranpli yo, pou nou mete yo nan yon anvlòp, pou nou voye yo ale. Ok? Nou wè adrès lan, se la ke n ap genyen pou nou transfere oubyen mete, pou nou voye l ale pa vwa postal. Vwala, espere ke mwen reponn avèk pwomès ke mwen te fè an, kote ke m te di ke m pral fè videyo a pou m kap montre n ki ansanm de dokiman ke n ap gen bezwen pou n kapab fè demann d'évaluation comparative de diplôme nan oubyen demann d'équivalence. Vwala, espere ke mwen reponn avèk pwomès ke mwen te fè an. Kòm mwen di nou l, m ap mete tout lyen yo nan videyo a pou nou. M ap mete lyen fòmilè PDF la pou nou, epi m ap mete lyen sit MIFI a osi nan deskripsyon videyo an. N ap jis klike sou li, n ap pran le swen pou nou li l. M ap fè rezime an de tout dokiman n ap gen bezwen yo. N ap bezwen diplòm nou, n ap bezwen relve de nòt nou, n ap bezwen pyès didantite nou, n ap bezwen ak de nesans nou oubyen ekstrè dachiv nou. E dokiman sa yo di ke piga nou voye dokiman orijino yo, il faut que nou voye fotokopi legalize konfòm, ok? Se dokiman sa yo ke nou dwe voye ale, si nou voye orijinal yo, yo p ap retounen yo ba nou. Epi n ap gen bezwen pou nou peye yon afè de 130 dola kanadyen pou yo fè etid konparatif de diplòm nan pou ou. Epi m te gentan di nou dire an, dire pou fè demach lan, li ka varye jiska 6 mwa nòmalman. Vwala, se enfòmasyon sa ke mwen te swete pote pou nou, swete ke sa pote yon èd pou nou nan demach ke nou gen pou nou antreprann. Epi pa ezite fè m yon ti retou pou nou di mwen nan ki nivo demach nou yo ye, èske nou arive reyisi a obtenir yon travay, yon viza, epi pou nou akonpli rèv nou ke nou te genyen pou nou al egzèse pwofesyon nou an nan yon lòt peyi. Dakò? Se te yon plezi pou mwen te la avèk nou. Swete ke n ap wè nan yon lòt videyo e nou di ou a trè byento. Prenez soin de vous surtout. Ciao.